Gon mesye sou lakou legliz la, yon nèg ki vin la, mesye a sou lakou legliz la. Ki gen fanmi l ki fè yon konplo, yon konminezon familyal, yon pakèt moun ki met ansanm pou paralize misye. Yo kokobe l vre. Moun yo met misye chita. Yo met misye chita, yo paralize misye. Se fanmi l ki fè sa. Tripotay lakay. E yo tann yon pèlen pou misye paske misye gon pitit li laba, pitit la pral voye chache misye, yo konn tout bagay regle epi yo kokobe misye. Misye pa ka fèt, li pa ka al fè medikal, li pa ka al anbasad paske yo paralize l. Men nan gade m sou YouTube, sou entènèt, yo voye misye la jodi a. Gon mesye deyò a la ka yon baton nan men l. Non sèlman l kokobe epi yo avèg li. L avèg li kokobe. Djak al fè yon jan, misye nan kwen an la, l gon pantalon wouj sou li. Wi, m ta site non l wi. Misye rele Jean Robert, papa Bondye. Yes. Yes. Ok. Ou konprann? Tout pwoblèm se sou mwen. Men kiyès ki te envite w nan bagay sa a? Bon, sou number one. Ok. Number one lakay mwen li rete. Ok. Ou pa konnen misye byen. Yeah. Lè number one, sa di w, li di w nou pral legliz la oubyen? Non, pa. Kijan li eksplike w sa? Non, sa vle di, li pran m. Vin lakay mwen, avè m. Vwala. Bon, li pran m, li pa mennen m ale, li mennen m yon lòt moun, m te bliye sa, li mennen m yon lòt moun. Ok. Li mennen m ba yon lòt moun. Lòt moun nan rive, moun achte manje ba mwen, m bwè m bagay, m bwè manje. Ok. Kounye a li voye m, kounye a li ban m yon baton ba li, sa vle di, m fè mouvman, moun nan ban m 50 goud. Lè l ba w baton ba li a, sa vle di ke w kokobe. Wi, ban m baton an. M pa di m kokobe, lè li ban m ba li a, sa vle di. Ou kenbe? M kenbe depi vouvman, m ap fè vouvman. Ok. Kounye a la, li ban m 50 goud, lò m vin pran machin. Lò m vin m pran bis, m vin lakay mwen. Ok, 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 ok. Ou konprann? Men, èske se rele pwofèt la te rele w oubyen se ou menm ki ta ale kanpe devan an, jan m ap gad nan videyo a? Kouman l fèt? Non, se pwofèt la, non, lò m antre, yo ban m chè m chita. Ou konprann? Lò yo ban m chè m chita, kounye a la, se yo menm jan y ap fè desizyon andedan. Kounye a yo rele m, kounye a m antre. Ok. Si w konprann, m antre kounye a la. Men ou antre a baton an? M antre a baton an. Kòmkwa, kòmsi ou pa ka mache ou kokobe? Wi, m mache m pa ka kokobe. Ok. Konprann, lè m mache kounye a, konprann? Kounye a lè m mache, m di m lage m atè. M lage m atè kounye a, m kouche sou do. Kounye a lè m fin fè sa y ap fè a, kounye a. M kouche, konprann? M di, m konprann? Sa vle di, an, se avèg ou te avèg? Konprann, konprann? M pa te avèg, ou konprann? Bon, wè. Bon. Yo te di ke Wè, wè, pwofèt la bay manti. Li di m konsa, m gen yon timoun. Bon, li gen yon timoun, fò tande sa, li te di yon timoun te, swa li te peyi etranje. Fò tande sa? Li di fò te peyi etranje, nou te mouri peyi etranje. Bagay. E yo tann yon pèlen pou misye paske misye gon pitit li laba, pitit la pral voye chache misye, yo konn tout bagay regle epi yo kokobe misye. Lè pwofèt la di sa, m pa di manti. Mwen se manti, m di gon sèl pitit li mouri. Ok, ok. Si w konprann? Mwen, pwofèt la bay manti tou li menm. Ok, ok. Hein, li bay manti tou wi. Mwen, li bay manti tou, bay, Non, men ou menm ou bay manti tou paske ou pa t avèg vre. Non, m bay manti tou, m pa avèg tou. Pwofèt la pi bay manti pase m. Ou konprann? Ok, ok, ok. Ou konprann? Men lè l fin fè tout bagay yo, kòmkwa li geri w, epi ou menm w ap mache. W ap mache, ou konprann? Fè silans! Fè silans! Fè silans! Fò chita, fò chita, sou maladit la. Si l reponn mwen tou de m p ap fè anyen ankò. M ap pase tou de mirak sa fèt. Ki koulè rad ki sou mwen an? Rad pa m nan, rad pa m nan. Rad la blan. Bon, ban m bay vag. Mesye! Antre pou fè kòmsi se avèg ou avèg. Wi, ou konprann? Ok. Ou konprann? Men se nèg yo ki te mande w pou fè l konsa. Mwen mande m pou fè l konsa. Ok. Se pa mwen m te fè l. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Lè yo fin fè sa, kounye a yo, kounye a y ale, yo kite m. Ok, ok. Kounye a yo kite m, kounye a yo ban m 50 goud. Kounye a la m pran machin, m pran bis, m al Men kilè yo fin ba w 1000 goud la menm? Bon, e lè m lakay mwen. Enhen. An lè w lakay ou yo pot 1000 goud la ba w? Yo pot 1000 goud la ba mwen. Ok, ok. Kounye a kisa w ap di moun yo k al nan jèn yo, k al wè pwofèt la? Èske se yon bon pwofèt oubyen yon move pwofèt? Bon, se move pwofèt li ye pase pa yon bon pwofèt li ye pase pa yon bon pwofèt li ye pase pwofèt la bay manti. Depi lè se ka pitit mwen te mouri, te peyi lòbò, te mouri, te peyi lòbò, yo vwayaje. On chemiz nwa flè. On chemiz nwa flè. Yes, anmwe, papa Bondye. E jan yo di la, yo pa konprann mwen. Li bay manti paske menm se yon sèl pitit, li mouri. Ok, ok. Ou konprann? Ok. Li mouri, li gen twa timoun. Ok, ok, ok. Youn nan menm. Ok, ok. Ou konprann? Antouka, mèsi bokou. Vwala. Ok. Yo di misye, w ap pran pòz ou avèg, yo ba w baton an pou mache mal kòmsi w kokobe. Epi ou wè sa pastè a fè? Li idantifye rad ki sou, lè w wè misye ap idantifye rad ki sou moun yo, yo gentan tou òganize l. E mal kwaze a misye a menm rad wouj sa a! Menm rad, menm pantalon wouj sa w wè ki te sou misye a. Mesye, si w wè nèg la, gade l mezanmi, mesye, gade li, men ni! Men sitwayen an, epi misye tèlman entè, pandan misye kouche atè a, ou tande l di w pwofèt la di li te gen timoun lòt bò, ann tande pwofèt lan, paske se pwofèt lan ki, ann tande pwofèt lan ki li menm t ap pale de mirak lan. N ap tande l nèt, oke. Yon mesye deyò a la ka yon baton nan men l. Non sèlman l kokobe epi yo avèg li. L avèg li kokobe. Jack al fon jan, misye nan kwen an la, l gon pantalon wouj sou li. Wi, m ta site non l wi. Misye rele Jean Robert, papa Bondye. Yes. Yes. Se move pwofèt li ye pase. Pa bon pwofèt li pase pa bon pwofèt li ye pase pwofèt la bay manti. Tripotay lakay.